Hello guys, Bondye beni nou. Mwen salye nou trè fò nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa a. E m kwè depi n ap tande vwa sa e n ap gade vizaj sa tou, e se ti frè nou, gran frè nou, frè Robens, e ki te vle pote kèk ti konsèy pou nou e jodi dimanch ki se 2 jiyè 2023. E sa mwen te vin di nou la pandan jounen jodi a, se kèk ti konsèy pou mwen te pote pou pèp ayisyen an, atravè de sa k ap pase nan peyi Dayiti. E mwen menm antann ke yon sitwayen ayisyen tou, e mwen te kapab di malgre m ap viv andeyò de peyi a, men sa vrèman fè m mal anpil atravè de kòman bagay yo ap mal mache nan peyi a, e pa gen okenn enstitisyon ki sou pye, e sa vrèman fè m mal anpil anpil lè m ap swiv sou rezo sosyo, e pou m wè kòman m te kapab di tout bagay vire tounen. Ou tande lòt nasyon ap pale de pèp la, e mwen menm kote m ap viv la la tou, waw. E m te kapab di w sa se ke nou san valè e atravè de sa k ap pase nan peyi Dayiti. Pou ki rezon ke m te kapab di pouvwa ki la kounye a la se yon pouvwa gwo ponyèt, se yon pouvwa plen pòch. Ou konprann? E paske pou ki de rezon se pa pèp la ki te mete moun sa yo k ap dirije, ki di ke y ap dirije peyi a la, se pa pèp la ki te mete yo sou pouvwa. Atravè de pa, se pa pèp la ki te mete yo sou pouvwa tou, e ou wè, nou te kapab di nèg yo sa se ke se pòch nèg yo, nèg yo vin plen la epi al fè wout yo. Ou konprann, pou y al fè wout yo, ke pèp la nan tout sa k pa bon. W ap swiv byen sa k ap pase. Waw, se yon bagay ki vrèman imilye anpil, se yon bagay m te kapab di, m pa konn ki kòman m te kapab di sa, ki vrèman panike anpil anpil. Rezon. Pou w ap swiv, e ou wè kounye a la, se pèp la ki so oblije ap chache jistis bay tèt yo. Nan tout peyi ou pase, ou pap janm jwenn se yon pèp ki chwazi ap bay tèt li jistis non. Kote m te kapab di konsa, e leta peyi nou vin an feblès. E petèt se pa pou di yo ke se an feblès leta te kapab an feblès wi non. Tankou polis yo, gen polisye ki gen bòn volonte ki te kapab travay pou retire peyi a nan sa l ye la. Men m te kapab di se tèt polis la kounye a la, ou konprann? Enben, lè w tande y ap voye polisye yo nan operasyon, enben kisa yo fè? Yo ba yo de twa ti grenn katouch, kounye a la ke voye polisye yo al mouri. Ou konprann? Mwen menm lè m ap swiv sou rezo sosyo la ke malgre m ap viv andeyò peyi a, e sa vrèman fè m mal anpil, anpil, anpil. Paske waw nou se ayisyen depi ou tande se desandan ayisyen ke nou te ye tout moun ta renmen ke pou peyi yo te kapab byen viv tankou nou menm egzanp kote nap viv la la wi ba yo se pa bon fin bon pase sa men nap viv an sekirite malgre lavi chè de tout kote m te kapab di men Jan bagay yo ye Ayiti a la, se yon bagay m te kapab ki di w ki san parèy, se yon bagay ou pa ka konpare avèk pèsonn lòt ankò. Ou konprann? Sa vrèman fè m mal anpil, anpil, anpil. La a, kounye a la, e yon ti kal tou piti nou te vin gen nan peyi a, se mouvman ki te deklanche, ki se BK. Oke, se pa pou di yo ke se yon bagay ki te bon non, men. Sa te vin pote yon ti bagay, yon ti lapè tou piti. Aprè 18 me fin pase, epi yo pran yon pakèt polis, pran tout cha yo, annik antre Okap Ayisyen ansanm avè yo. Ebyen, menm kote a la, yo boule 2 cha sa yo. Ebyen, mouvman BK vin kanpe la. Pandan mouvman BK vin kanpe, epi w wè peyi a retounen nan sa l te ye ankò, paske Bandi te panike, enben kounya la tout bandi repran konfyans ankò, epi kounya la peyi a nan tout sak pa bon. Mezanmi e sa kap pase nan peyi a la an tèm de yon sitwayen ayisyen mwen ye tou, waw sa vrèman fèm mal anpil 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 anpil. Mezanmi nou chak grenn moun kap gade videyo sa, mwen ta renmen ke nou se ayisyen Ann pa sosye de tèt pa nou. Ann pa swiv de sa k nan panse nou an se li menm nou vle pou pase. Tankou sa ki deja sou pouvwa yo la, enben met tèt ansanm avèk yo. E kounye a la jis pou nou wè si yo te kapab òganize eleksyon nan peyi a, pou mete sekirite, pou òganize eleksyon, epi jis pou nou wè si nou te kapab rale yon souf ansanm avèk sa k ap pase Ayiti a la. Mwen menm k ap viv andeyò peyi a, m bouke. Mwen menm m anvi antre nan peyi a. Wi, m anvi al viv lakay mwen. Imajine tèt nou byen kounye a la. Yon bèl ti mango, bon ti mango. Pa kounye a la ti mango fransik ki ap gate nan peyi a. Gon bon ti mango, mango tisi a. Enben, kounye a la, m anvi antre nan peyi a, m ta manje ti mango, m tray pran ti plezi m, men atravè de sa k ap pase nan peyi a la kounye a la, ke jis mwen sot oblije m pa ka antre. E kidonk, mezanmi, silvouplè, nou bay peyi a yon chans. Wi, silveplè, nou bay peyi a yon chans, paske pou ki de rezon, e sa k ap pase nan peyi a la ankò, nou menm k ap viv andeyò de peyi a, nou pa ka sipòte, se pa pou di ke se sò moun k ap viv anndan peyi a non, sa fè yo mal, sa enfekte yo, ni nou menm tou k ap viv andeyò peyi a, sa enfekte nou tou. Mezanmi, frè m, sè m yo, ann met tèt nou ansanm, paske menm jan ke yo te di, linyon fè lafòs, enben, linyon fè lafòs la, mwen m pa wè l ankò nan peyi a. M pa wè l ditou ditou, paske wè tout moun ap lite pou tèt pa yo, tout moun ap chache sa k ap fè yo plezi. Antanke nou se manman libète, papa libète, e nou pran libète avèk pwòp kouraj nou, avèk pwòp fòs nou, wi kanmenm, si Bondye pa t vle, nou pa t ap ka pran endepandans nou. Men kounye a la, Nou n ap vin swiv kounye a la, se lòt ti peyi ki sot oblije k ap rale zòrèy nou, se blan vire tounen k ap rale zòrèy. O mezanmi, nou chache yon fason pou nou viv, pou nou retire peyi a nan sa l ye a la. Waw! Se yon bagay ki pètinan anpil. Jodi a la menm, m t ap swiv sou rezo sosyo. Mwen jwenn yon konfrè ki annik lage, poste yon videyo nan li ki di konsa wi, Ayiti pral delivre. E Nasyonzini konsa m kwè l di e prepare yon okipa yon vrèman okipasyon pou peyi a. Mezanmi imajine tèt nou byen n ap viv nan venteyinyèm syèk en èske bagay sa sou moun toujou pou nou anba okipasyon nou atravè de kisa ke nou menm ki pa met tèt nou ansanm pou nou viv kounye a la Nou moute nou tiye prezidan nou, se yon lòt bagay ki vrèman imilyan anpil. Lè w ap vin swiv byen kounye a la tout moun lòt nasyon ap gade nou pou move je. Nou moute sou prezidan nou, nou tiye l kounye a la o peyi a pral delivre sesi se lèt. Bon yo tiye prezidan Jovenel, kounye a la men sa, men peyi a vin tonbe nan Sa ka pou pi mal. Waw sa fèm mal sa fè tèt mwen fèm mal mezanmi guys se la m te vle rive ansanm avèk nou e m ta renmen ke pou chak grenn moun kap tande ti video sa kap gade m nan patajel se frè nou frè Robens e pase yon bòn aprè midi ke gras Bondye briye nan lavi nou.